La, sa se yon sous e gaz ke moun nan zòn Ladwàn, nan Wanament, yo dekouvri. E toutalè nou pral fè w wè e gaz ke yo retire, gentan gen 2 ti bidon yo retire e ladan li. E jan ke w ap gade a la. M leve m ap pran lari a la, jis m ap vire nan zòn nan epi m wè sous la la. M eseye gade epi m wè, lè m gade m wè se bon gaz. M retire yon kantite de nenpòt 2 galon la, m gentan sot vann nan lari a la. Ou gentan sot vann li san ke ou pa gade menm ki gaz li ye? Bon, m wè se dyezèl li ye paske m abitye wè gaz dyezèl la, m wè se dyezèl li ye epi m sot vann li nan lari a la. Gras, èske se pa yon gaz ki ta tonbe e pandan yon machin ap pase oubyen pandan yon moun ki gen yon gwo galon nan men l tonbe? Bon, mwen menm m pa konn èske se yon moun ki gen yon gwo galon oubyen èske kòman. Jis se pandan m parèt m wè tankou e filtre l ap filtre soti anba tè a, epi mwen menm m ap jwenn gaz. M fouye 2 ti twou atè a la, nou avè yon ti bout po galon, nou ap pran, nou pran plis ke 3 galon la, nou sot vann aktyèlman la. Konbyen w vann galon gaz sa? Bon, mwen m vann li 150 dola, m pa konn konbyen yo vann li, m sot vann yon chofè machin li la. M pa konn pri a, m sot vann li 150 dola la. La, pandan w vin la, m ta tande w di e pa yo bouche ti sous la. Wi, paske mwen m te gentan di si se yon sous yo dwe voye besap yo la pou fè Dominiken yo pa vin pran l nan men m, men m wè yo bouche ti sous la nan men m. Wi, m wè yo fouye plizyè twou ladan l la, tankou m wè yo bouche ti sous la nan men m. Men la, se la tankou m wè li t ap sòti menm atè a la. Men la, se tankou e la menm m wè l t ap bouyi monte a. Epi nou fouye ti twou pa lòt bò a la pou nou pran avè veso l ap koule ale pa lòt bò. Men mwen m pa konn kòman l te fè rive la. Li nan taxi a? Wi, se la egzakteman. M wè l t ap bay. Al di moun kote pran 3 galon la. Wi, m gentan sot vann pa m nan la. Jounen an bèl pou jodi a la. Bon, pa tèlman, men m pase kanmenm pou jounen an jodi a. Èske w ap kontinye pran ladan toujou? Bon, si gen demen maten bèl bonè, m ap gentan leve m vin pran kantite ankò. Men fò w pridan wi raz, piske m konnen depi gen gaz gen danje. Wi, kanmenm m p ap pot alimèt sou mwen, m p ap pot brikè, men m ap vin plonje kanmenm. Men rasta yo k premye dekouvri gaz la wi. Bon, se nou 3 wi, se mwen menm avè yon patnè Kokobe, avè yon patnè ki Tchakèk konn ap pake machin nan estasyon an. Ah ok. Se nou 3 ki fenk premye kwaze l maten an la. Mèsi, mèsi. Nan zòn nan la son gaz li, fò m poko kouche avè l. Donk antanke jèn ou menm, lè w wè sa, kòman w santi w? Bon, m santi m fyè pou m wè lakay mwen gen menm gaz. Pou nou pa al nan peyi blan al pase mizè ak lòt bagay ankò, ou konprann? Alò, la, depi kilè ou menm ou fè remak sa a? Bon, mwen maten an la, m wè tout moun ap pran. E maten an la. E ki vle di yo gentan pran anpil ladan? Wi, gentan gen moun ki pran, wè, men bon, kòm echantiyon. Wè, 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 jan n ap gade a la. Bon gaz la. Dyezèl. Bon dyezèl la. Dyezèl li ye. Dyezèl. Sa e 2 bidon gaz. Wi, 2 bidon dyezèl. Jan n ap gade a la, e jan nou tande koze yo, sa se 2 ti galon sa yo nou wè a la. Se la yo pran. Sa e maten an la nou menm nou gentan pran sa. Wi, se maten an nou gentan pran sa la. Alò, ki mesaj w ap voye ba Leta santral la? Bon, m pa ka di. Bon, pwiske yo konnen se a Leta pou n ta adrese nou omwen ki ta pou vin fè yon bagay. Bon, Leta k pou degaje ki konnen sa l ap fè, men mwen m pa ka di anyen sa. Ok, jis raple Leta non, nan ki zòn sa fèt. La, Ladwann la, Wanament Ladwann. Jan ke nou ap gade a la, zanmi tande koze yo. E sa se gaz la, ban nou eseye fè w wè l. Wè, wè, zanmi an ki, wè, byen gra, men misye ki byen gra. Jan n ap gade la. Ou wè li, menm lè w fwote l nan men w, ou wè li? Yeah. Li rete ak tout grès la. Li rete avèk grès la. Ou wè l? Wè. E tout sa ou wè la, se menm efè a l ap pwodui. Lè w wè yo la, yo pa labou vre. E si w santi l, l ap ba w sant gaz la a leta. Men ni, men ni ankò, wè li? Wè, men misye. Wè, men misye jan l gra. Men ni. Wè, e pa lwil mezanmi. E pa lwil li ye. Wè l? Wè l? Jan anpil moun ap di l la, sa se yon min gaz li ye. Ban nou ti sitiyasyon nou mete sou la pou nou. Bon, sa gen anviwon 3 jou la depi ke nou wè efè sa pwodui sou zòn nan. Men, ou konnen bagay sa yo gen de teknisyen an la matyè ki konsène, ki ka dekri kisa ki pwodui efè sa dirèkteman. Men nou menm, antanke sitwayen nan zòn nan, a chak fwa ke solèy la leve, depi solèy la cho, epi li pwodui efè sa. E si w ap gade la, jan ke w ap gade sou imaj la la, w ap wè ke pandan w wè espas ki fè labou sa la, w ap wè gaz la ap monte sou li. E gaz la gen odè a nòmal. Kounye a la l mande pou gen de teknisyen an la matyè ki konsène, ki pou di èske se yon min ki la dirèkteman oubyen èske se yon lòt bagay ki pwodui nan espas sa. Men, sèl sa ke nou garanti, nou konnen peyi sa se yon peyi ki tout moun se sou lò, se sou richès n ap mache, sa vle di sa se youn nan pati ki dekri ki efè peyi sa li menm nan li genyen, ki sa ki konsène. Raple nou, ki zòn peyi sa ye? La, aktyèlman la, nou nan Riyèl Gèy. Nou nan Riyèl Gèy, prensipalman zòn Ladwàn. Se premye fwa ke nou menm nou wè sitiyasyon an evolye konsa nan zòn nan? Wè, se premye fwa nou wè efè sa fèt. Petèt li gen dwa la depi dè tan, men efè sa e premye fwa l pwodui nan zòn nan. Kòman nou, tout moun nan zòn nan, kòman nou wè sa? Bon, nou wè l tankou s on mèvèy, jan tout moun ka siprann de li. Paske yon bagay konsa, mwen menm dè ma nesans, se premye fwa m wè yon bagay konsa. E se si di tout moun nan zòn nan etone de efè sa ki pase a. Alò, nou gentan retire ladan nan sa? Wi, retire plizyè galon ladan l. Retire plizyè galon ladan l deja. E jiska prezan, si w ap gad la, w ap wè ak solèy la, la tanperati a k ap evolye la, gaz la toujou kontinye ap monte. Sa vle di menm lè w ta vini la ankò, ta vle retire yon lòt kantite ankò, w ap kapab. A, nou gentan retire ladan? Wè, nou retire plizyè galon ladan. Sa nou fè avèk galon sa nou retire? Galon yo sèvi, wi. Lè w mete l nan nenpòt veyikil, li mache nòmalman. An nou gentan mete yo nan veyikil sa? Wè, wè. Men èske se premye fwa nou wè e jan de bagay sa? Premye fwa, premye fwa efè sa pwodui. Se jodi an? Jodi an? Jodi an. Ok. Kòm nou wè sa jodi a la, èske nou ka rele otorite yo e pou yo ta vin omwen vin gade sa k fèt la? Bon, jiska prezan gen dè otorite ki te la an plas. Kòm yo menm nan yo gen dwa pa gen nosyon nan sa ki fèt la, m pa konnen si y ale, y al chèche dè teknisyen pou yo kapab tounen. Majistra an te la, epi gen lòt konsène ki te la tou. M pa konnen si y ap tounen nan yon lòt lè done pou yo ka vin verifye sa ki pwodui a dirèkteman, pou yo ka ban nou plis detay apwofondi sou sa ki fèt la. Mèsi frè. Dakò.